YouTube se youn nan rezo ke nou menm Ayisyen nou plis itilize nan dènye tan yo la, men pa kont gen anpil bagay ke nou pa rive konprann ladan l, sitou nan pati ki gen pou wè avèk lajan yo. Gen anpil bagay ki afiche nan YouTube Studio a, ke anpil nan nou gen gwo difikilte pou n kapab rive konprann yo. Ebyen, nan videyo jodi a, m pral eksplike nou anpil nan yo, espesyalman gwo diferans ki egziste ant CPM yon chanèl avèk RPM yon chanèl ki se de bagay ki sanble, men pa kont ki gen yon gran diferans antre yo de a. Si w ta renmen konn tout detay sou sa ki gen pou wè avèk lajan YouTube, ret gade videyo a jiska lafen pou w ka konn tout bagay. Pa ezite bay videyo sa yon like si w apresye ide a, e abòne avèk chanèl la si w poko fè sa, e aktive ti klòch la, yon fason pou pa rate okenn videyo sou chanèl la, paske lè w fè sa, YouTube ap toujou avize w chak fwa yon videyo poste sou chanèl la. Aprè videyo, gwo diferans ki egziste ant CPM e RPM yon chanèl YouTube, enstale w byen pou al dekouvri sa ansanm avè m. Nan YouTube Studio a, lè yon moun antre ladan l, gen anpil bagay ki parèt konplike a konprann, men o final ki byen senp. N ap panche plis sou pati revni yo, kote ke se la detay ki gen pou wè avèk lajan yo afiche nan tablo a. Ladan l, toujou gen de opsyon ki afiche ki se CPM e RPM nan. M pral eksplike nou tou de pou nou kapab rive konprann yo trè byen e l ap itil tout moun, menm si chanèl ou poko monetize, w ap fini pa metrize yo byen bonè pou lè chanèl ou monetize pou ka konprann tout statistik yo. An gwo, CPM nan vle di tou senpleman kou pa 1000. Men, kesyon an se, 1000 kisa? Ebyen se kòb pou 1000 enpresyon danons avan menm YouTube depataje kòb la. Admeton ke ou ta gen yon chanèl e CPM ni afiche 10 dola, sa vle di se kòb sa YouTube dispoze pou l peye w pou anons ki pral pase sou videyo w yo, si toutfwa 1000 anons rive pase sou videyo w yo, nòmalman ou ta dwe fè kòb sa. Anpil moun toujou panse se kòb ke YouTube dispoze pou peye l pou 1000 vu. Ebyen li pa konsa. Rezon ki fè nou pa ka kontwole CPM nan se kòb ke YouTube dispoze pou l peye w pou 1000 vu, se paske se pa tout views yo ki pral monetize. Gen moun ki pral gade videyo an e ki p ap wè okenn anons sou li. Se sa k fè, souvan lè yon moun wè li fè 1000 vu, li wè kòb ke li fè a diferan de sa ke CPM nan te make. Ebyen se yon bagay nòmal, donk moun yo konn panse se YouTube ki pran kòb yo, ou di mwens se statistik lan ki mal afiche, men se yon bagay nòmal sa ke nou wè afiche an ye. Ebyen m vle nou konprann ke CPM nan li menm li se pri pou 1000 anons ki diferan avèk pri pou 1000 vu yo, e se nan pri pou vu yo ki fè sa ki rele RPM nan li menm li pral pran nesans. RPM nan li menm li siyifi tou senpleman revenu par 1000. Sa vle di, kòb ke ou fè pou chak 1000 moun ki gade videyo w yo. Li kontwole ni sa k monetize, ni sa k pa monetize, e li kontwole yo pa rapò a sa ke ou ta dwe fè pou sa ki afiche pou CPM nan, e li menm li afiche kòb egzak ou fè pou chak 1000 vu nan videyo yo. Pa rapò avèk tout videyo ki sou chanèl lan, li posib pou wè chanèl la gen yon CPM global e yon RPM global. Lè sa a, se YouTube ki kontwole pa rapò avèk tout videyo ki poste, pa rapò avèk kòb ke ou fè pou chak videyo yo, li kontwole, li fè yon divizyon pou l afiche pou l di CPM chanèl sa se tan kòb e RPM chanèl sa se tan kòb. Admeton ke ou ta gen yon CPM pou yon videyo, yo di w pou chak 1000 anons yo, w ap fè 10 dola. E nan 1000 premye views ou fè yo, se sèlman 500 moun ki gade anons sou videyo a. Sa vle di, pou 1000 view an, w ap fè sèlman 5 dola olye de 10, paske tout moun yo pa gade anons lan, se sèlman mwatye nan yo ki wè anons sou videyo a. Se sa k fè, ou pral wè RPM ou an make 5 dola, ki se kòb ke ou fè pou 1000 moun ki gade videyo a. Sa vle di, RPM nan li menm, li se kòb ke ou fè pou chak 1000 moun ki gade yon videyo, e CPM nan li menm, li se kòb ke ou ta dwe fè, ou di mwens kòb ke YouTube dispoze pou l peye w pou chak 1000 anons ki pase sou videyo yo. RPM nan toujou pi ba ke CPM nan, paske nan majorite ka yo, tout vi yo pa monetize, donk se pa tout moun k ap wè anons jan ke m di nou an. Mwen kwè ke nou byen konprann gran diferans ki egziste ant CPM avèk RPM nan, ki se yon bagay ki souvan twouble anpil moun, sa konn fè yo menm panse ke se YouTube k ap pran kòb yo, ou di mwens YouTube pa peye yo jan ke li te dwe peye yo. Remak pou nou fè ankò, RPM nan li menm li afiche kòb ke ou fè an aprè YouTube fin pran sa li dwe pran an. Pa bliye ke tout kòb ou gen pou fè yo, ou pataje yo an 2 avèk YouTube, kote ke li menm li ba w 60 pousan nan kòb sa, e li menm li pran 40 pousan pou li. Sa vle di, RPM nan li menm li afiche kòb pa w egzak ke ou fè pou chak 1000 moun yo aprè ke YouTube fin pran 40 pousan li an. On gran mèsi a ou menm ki rive nan fen videyo an, konn ke ou trè espesyal pou chanèl lan, e pou mwen menm se te yon gran plezi pou m te kapab pote videyo sa pou nou. Babay tout moun, ma. Pa bliye like, pataje, abòne, w ap jwenn plis videyo. Mèsi anpil fanatik mwen yo, m renmen n anpil. I love.